Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou jodi a, se paske m tande anpil fwa nan lari a, medam yo ap plenyen de sa, y ap di oh yo pa janm ejakile, y ap mande m kisa k ka fè yo ejakile, y ap di m tou èske yo pa malad si yo pa ejakile. Donk m di ah sa enteresan pou m pale de sijè sa. Donk jodi a, nou pral pale ansanm sou ejakilasyon lakay medam yo. Paske medam yo menm yo plenyen anpil de bagay sa. Donk jodi a ansanm, nou pral wè tout kesyon, nou pral wè tout bagay de sijè sa. N ap raple w sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men n ap mande w an retou, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou kontan pou n la avè w, n ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Avan m kòmanse ak videyo a, m ap sèlman di ke fanm, li mande anpil tan. Men gason yo, yo jeneralman yo enpasyan. Depi nèg la an ereksyon, chalè l moute l. Li pa gen 2 ni 3 bagay nan tèt li, se jete ti dlo a. Lè konsa nèg sa te mèt fè 5 minit, li satisfè. Men se aprè l fin ejakile, se lè sa li menm li pral santi li wont. Men objektif gason an vre se pa jete ti dlo a. Medam yo gen yon bagay ki tèlman fò lakay yo, depi yo nik manyen bagay la sèlman, li gentan kanpe. Epi kanpe w wè l kanpe a la, ou pa bezwen fè penetrasyon pou li ejakile. Depi w sèlman pase l nan bouch vajen an, lè konsa, nèg la gentan ejakile. Men ki diferan pou fi. Pafwa, fi a bezwen pran anpil tan pou l ka sou sa. M pa menm bezwen di w pou ejakile a. Pafwa tou fi a konn sou sa, pandan li menm li pral vini, epi w tande ps ps, sa w tande a ou gentan vini ou menm. Sa w tande a frè m, pa gen bagay ki ka fè fanm rayi w konsa. Premye kesyon n ap poze, nou pral wè rezon ki fè fanm yo jeneralman yo pa janm ka atenn ògasm yo. Nimewo 1, Anpil fi, yo pa konn kò yo vrèman. Ou ta gen malè w ta di yon fanm bouch li konn sa k fè l plezi, pa egzanp pou l eseye konn kò l, pou l ka wè men tèl fason, men tèl fason, men tèl fason lè yo manyen l l ap santi l byen. O! W ap mande lanmò. Talè y ap gentan di w pa kretyen, talè y ap gentan di w pa timoun Jezi vre, talè y ap di, o, gade frè levanjil la. Men aprè kèk jou yo pral plenyen, yo pral di, ah, Berlens, m pa ka ejakile non. Se sa k fè mwen m toujou di, medam nou yo, yo manke edike. Paske lè w di yon fanm pou l eseye konn tèt li, pou li menm, se pi gwo peche w te ka fè l. Epoutan, si w pa manyen kò w, kòman w pral fè konn kò w? Kòman w pral fè konn sa k fè w santi w byen? Kòman w pral fè konnen kòman w ka santi w byen? Kòman yo ka touche w pou fè w santi w byen? E lè w konn kò w, sa ede w pou w dirije B, pou w di, a men kòman m santi m byen, men kòman lè w touche m santi m byen, men sa k fè m santi m byen. Dezyèm bagay n ap wè, n ap wè pa gen kominikasyon. Fi yo gon mòd, jeneralman yo di w, a, m p ap di moun pou ensansib mwen. Ey! Epi w bezwen vini? Kibò? Sa konn koz anpil gason pa fè sa l ta dwe fè, menm si l ta gen volonte pou l fè l. M ap fè nou konprann ke pa gen sèks san kominikasyon. Si s on pòz ou renmen, se pou w di B, men kòman w renmen pòz la. Si s on bagay ou renmen lè l fè l, pou w di B, men sa m renmen lè w fè. Si se lè yo manyen tete w ou santi w byen, se pou w di B, m renmen lè w manyen tete m. Tout tan yon nèg k ap fè sèks avè w pa konnen w, se mwens chans ou genyen ou menm pou w ka ejakile. Se sa k fè, nan sèks la, se pou w kominike avèk moun nan pou w di l kòman w santi w, pou w di l èske w santi w byen ou pa. Paske, pa gen sèks san kominikasyon. Genyen pwoblèm psikolojik tou. Anpil fi ki pa ka ejakile, pwoblèm nan se jeneralman nan sèvo yo li ye. Swa paske pastè l di l pa fè sèks, paske si l fè sèks li pral nan lanfè. Mezanmi, pawòl sa a, li enpòtan. M pa di moun pa koute pastè w pou al fè sèks. Men fòk ou konnen ke fòk ou ka konnen kò w. M pa di nou pou nou pa koute pastè nou pou nou kouri al fè sèks. E sa ke m ap toujou di nou, avan nou fè sèks, mezanmi, se pou nou marye. Marye avan nou fè sèks. Paske Labib mande pou nou marye avan nou fè bagay sa. Epi m konnen anpil nan nou pral kalonnen m anba videyo sa. Wi, mezanmi, se pou nou marye. Paske se sa Bib la mande. Pafwa tou, se jan paran timoun nan li menm li te leve l. Edikasyon seksyèl timoun sa, li pa fèt. E pafwa menm timoun sa konn marye, men l toujou ap panse avèk sa paran l konn ap di l. Fanm mande tan. Akoz nivo testostewòn li li menm ki ba. Tandiske pou gason, se testostewòn nan ki dwe fè aksyon pou pwovoke sa n ap rele ejakilasyon lakay mesye yo. Se sa k fè, fò w gen anpil, anpil pasyans lè w ap fè sèks avèk yon fi. Senkyèm pwoblèm nou pral wè, nou pral wè ke se paske fanm li gen twòp zòn ki ka ba l plezi. E wi! Se sa k fè m di dwe gen kominikasyon antre nou, paske fanm yo yo menm, yo pa menm. Yo toujou di nou gen 2 tip de fanm. Gen yon fanm ki se fanm klitoridyèn e gen yon fanm ki se fanm vajinal. Ebyen jodi a, m pral ba w 10 kalite fanm ki genyen. E sa konesans Zoom nan, si w pa swiv nou w ap malad. Men lis 10 fanm ki egziste. Fanm klitoridyèn. Fanm sa, ou dwe fè anpil tan ap fè felasyon pou li. Sa nou rele ti bèf la. Gen fanm miks. Fanm sa li menm, pandan w ap fè penetrasyon an, li mande pou w ap pase dwèt ou sou tèt klitoris li tou. Fanm miltip. Fanm sa li menm li pi difisil. Fanm sa li menm ou dwe ap fè felasyon pou li, ou dwe ap souse tete l, ou dwe ap souse kò l, ou dwe ap fè anpil bagay pou li an menm tan. Gen fanm pwen G. Pou fanm sa li menm li ka vini rapid, ou dwe jwe anpil nan pwen G a. Gen fanm ki anal. Fanm anal la li menm ou dwe fè penetrasyon an nan anis li pou li menm pou l ka vini. Fanm ògasm beze. Fanm sa li menm li ka ejakile pandan w ap pran lang avè l. Se sa k fè fanm sa, li renmen fè lanmou anpil. Fanm teton. Tip de fanm sa li menm, depi w fè 30 minit ap souse tete l sèlman, sa w tande a la, li gentan ejakile. Fanm pwen A. Pwen A a, li pi lwen ke pwen G a. Pou w ka jwenn pwen A a, se kèk pòz ou ta dwe bay fi sa a li menm pou w ka jwenn pwen sa. Li pa anlè, anndan, pi lwen ke pwen G a. Pwen G a li menm, li nan antre vajen an sou anlè. Fanm sèvikal. Tip de fanm sa yo, jeneralman yo renmen bakchat. Paske tip de fanm sa yo, pou yo santi yo dous, fòk peni an li menm, li kwaze avèk kòl matris la. Kidonk, fòk nèg sa li menm li ta gen yon gigit ki long pou l ka fè bagay sa. Fanm irèt. Ou sezi! Gen fanm se nan zòn sa yo menm yo jwenn plezi. Se la pipi a li menm li soti, men zòn sa se yon zòn ki sansib li ye. Kidonk gen fi, se la pou ta niche pou yo ta santi yo byen. W ap wè l gon ti gou sale. Èske gen fanm ki p ap janm voye? Gen 25 pousan fanm ki poko janm voye e ki p ap janm voye. Gen 25 lòt pousan depi B annik manyen yo, yo tou voye. Gen 50 pousan se karès, pasyon, fwote, souse, niche, tate ki ka fè yo voye. Si ou ta poko janm voye, m swete ke ou ta fè pati nan 50 pousan moun sa yo. M ap konseye w tou pale ak B e libere sèvo w pou ka jwi moman sa. Èske moman sa li menm li s on moman ki dous? Wi, se pi bèl moman yon fi te ka viv, tèlman bagay sa dous. Kisa k ka fè m remake lè yon fi pral voye? Tete l gonfle, l ap pran gwo souf, l ap peze w. Lè konsa zanmi m pa kite po w tonbe anba dan l, li ka rache sa met atè. W ap wè volim gouyad li l ap ogmante. Lè l resi vini an, w ap wè l ap tranble, tankou se tranblemandetè. Gen fi tou ki konn fè gwo bri, tankou se lè yo gen gwo wokèt. Gen yon bagay mwen vle nou konnen. Ejakilasyon oubyen voye oubyen vini, se yon travay sèvo li ye. Se yon zòn nan sèvo a ki rele kòtèks òbitofwontal ki jere bagay sa an kolaborasyon avèk testostewòn yo. Nivo testostewòn nan li menm li tèlman elve lakay gason yo, se sa k fè nou menm gason yo nou vini rapid konsa. E nivo testostewòn nan li tèlman piti lakay fi yo, se sa k fè medam yo yo mande anpil tan avan yo vini. Yon lòt bagay ankò m vle w konnen, lè w ejakile a ou pa bay anpil dlo. W ap wè yon ti kal bagay nan dra. Men gon lòt tip de fanm ke yo rele fanm fontèn, fanm sa yo menm se larivyè yo bay. Donk si w bay anpil dlo, konnen w se yon fanm fontèn. E pa bliye pataje videyo sa sou WhatsApp ou, sou Facebook ou, tout kote, tout kote. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, Konesans Zoom se pou ou, Konesans Zoom se inivèsite w, se la pou w aprann. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk jwenn chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap mande w si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Wè valè bagay ou gentan aprann? Konsa tou, pataje videyo sa yon zanmi w pou l aprann tou. Nou di w mèsi anpil, nou te kontan pou n te la avè w. N ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.